Bebe, sa k fè m renmen w cheri, ou toujou ap fè foto bagay pou fè m sipriz. Se sa k fè m renmen w. Epi tou, kounye a m ap panse avèk bagay sa, m te sipoze konn fè w ti sipriz tou bagay pou kò w te ka kontan. Èske w pa t konn fache tankou lè w ap voye foto ban mwen, m pa janm voye foto ba ou? Sa pa deranje m konnen mwen k pou la pou ou. Bebe, m pa ka tann non pou peyi a debloke, pou yo delòk peyi a menm pou m marye avè w non. Mwen di se nan legliz katolik n ap marye, se nan otèl. Se nan bar, se nan legliz. M pa konn ki bò n ap marye, ki bò w ta chwazi marye. Cheri, m tèlman renmen w, e mwen k pou ta eksplike w kijan m renmen w wi. Aprè sa, pa gen moun ankò ki te ka eksplike w kijan m renmen w non cheri. M renmen w tou bebe, m pou sa. Cheri, m prè pou m pase nan lanfè a, de atè mare nan boul m prè pou m pase Kanaran pou ou, m prè pou m pase Matisan cheri. M prè pou m pran bal, m prè pou m mouri pou ou bebe. Oh. Mwen pa janm di sa. M prè, cheri, m prè pou m pase anba trelè a relasyon m nan pou ou wi bebe. Dakò. Tèlman m renmen w wi cheri. M renmen w tou bebe. On sèl bagay m ap tann la pou peyi a vin delòk sèlman m fini. Sa k gen la bebe, sa k gen la? Bebe, konsa ou ta prè pou pase Matisan pou mwen, w ap pase anba tren an pou relasyon an? Pa gen gè cheri. Baba!